Yo, yo. Pa gen plake, wi. Hello guys, byenveni sou chanèl Mitaïson Tube kote ke nap enfòmew tout sa kap pase ok, yèswa Rutshelle te rankontre avèk kolonèl ebyen nou pral moutrew kijan sa te pase ok, Rutshelle nan moman ta sanble ki divize avèk fiyansel se enfò sa kap fè anpil aktyalite sou rezo sosyo yo ebyen. Nou pa ka pote anpil presizyon pou ou sou dosye sa, sèl sa ke nou ka di w, ni Rutshelle ni fiyanse li a siprime ke ti foto ke yo te fè ansanm yo sou kont Instagram. Avan nou kite w ak videyo a, si w poko abòne avèk chanèl la, w ap wè yon bouton wouj ki make s'abonner oubyen subscribe, w ap klike sou li pou kapab rete konekte avèk chanèl la e kite yon like sou videyo a. Pa bliye Ale anba lan nan kòmantè kite yon kòmantè pou nou. Ann ale! Yo, ma madanm mwen la e. Ey, ti Felikè, mwen tap pale a madanm mwen, map vlèk tande. Sa e madanm mwen, cheri van lanmou mwen. Madanm mwen bèl, bèl mwen bon. Yo, yo. Pa gen plake, wi. Bagay fini. Sou dènye mizik Mechans-T fenk lage la, li kouri avèk Franco Love. Banm kite w al gade ti pati sa kote l kouri avèk Franco Love la. On ane, mwen wè tout sa k ap ban m fo love. On ane k tèlman sadik, li tou ale a Franco Love. On ane, mwen wè tout sa k ap ban m fo love. On ane k tèlman sadik, li tou ale a Franco Love. On ane, mwen wè tout sa k ap ban m fo love. On ane k tèlman sadik, li tou ale a Franco. Ebyen mezanmi Franco Love pat mete dlo nan bouch li. Li te reponn Mechans-T sou kont Twitter li pou l di ke yon ane kote mwen koupe ti fanm Las Americas la pase w. Yon ane kote lè m pral Ayiti se kòb transfè ou yo ki peye biyè mwen. Mèsi guys paske ou te rete pou te gade tout videyo a, ou menm ki poko abòne avèk chanèl la, pa soti sou videyo a san ou pa fè sa, epi like videyo a, kòmante, n ale, n a kwaze nan yon pwochen videyo, gang gang.